Men nan lè a, l ap vini. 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 Mwen menm pwoblèm mwen genyen, pwoblèm mwen genyen se paske nou pa nan gè avèk pèsonn. Nou pa nan gè avèk okenn nasyon. Se menm nou menm nan k ap goumen antre nou. Tiye malerèz, tiye malere, boule kay yo. Boule kay yo, mete yo nan lari, pase mizè. E sa k pwoblèm nou. Dèfwa, m pa konnen si gen lòt moun ki konsa tou. Mwen menm, dèfwa nouvèl Ayiti prèske pa enterese m paske m pa janm jwenn yon bon nouvèl. M pa janm jwenn yon bon nouvèl. Li plis fasil tande jounalis ki bay nouvèl etranje, ki bay nouvèl lòt peyi. M pa prèske fokis sou nouvèl Ayiti paske bagay sa yo bay anpil pwoblèm. Ayiti pa janm bay yon bon nouvèl. Ou pa janm jwenn yon bon nouvèl pou Ayiti. E sa k koz e anpil moun pa tande nouvèl Ayiti. Monchè sa m ta swete, m ta swete pou peyi a chanje. M ta swete pou tout moun mete tèt yo ansanm, pou tout moun fè lapè. Pou tout moun k ap kraze, brize, k ap boule yo, fè lapè paske se yon sèl la nou ye. Nou pa ni de ni twa. M panse si nou pran konsyans, peyi a ka chanje. Si nou pran konsyans, ti pèp la k ap soufri, k ap pase mizè, k ap dòmi nan lari a, yo ta retounen lakay yo. An nou fè yon sèl. An nou fè yon sèl. Nou pa nan gè avèk lòt peyi. Gwo zam sa yo k ap rantre Ayiti. Pil minisyon k ap rantre Ayiti. Nou pa gen okenn peyi nou nan gè avèk yo. Se zam k ap rantre pou detwi pèp la ankò, ti malere ki pa gen menm yon epeng nan men yo pou batay. Ann fè pa yo, mesye. Ann fè pa yo.